Fantom 509 yo, jan y ap aji, se kòmsi m ta di w yo pran yon fòs sou tout pouvwa nan peyi a. Yo sou, kòmsi se yo menm sèl ki chèf e senyè. Nou note egalman, diskou avèk ajisman Fantom yo, yo rejte dwa moun, dwa a la demokrasi, separasyon pouvwa. Nou konstate diskou Fantom 509 yo, se kòmsi yon varyant nan diskou pati opouvwa li menm l ap fè elòj la, sa yo rele bandi legal la. Nou raple pou tout moun ke diskou sa yo, nou kwè ke se grav, se jounen jodi a nou tounen avè yo. Se depi anvan 1915 te gen bagay sa yo nan peyi a. Jounen jodi a nou pa ka konprann ajisman Fantom 509. Nou konstate gen yon franj non neglijab anndan Lapolis Nasyonal Dayiti ki adere tout kò yo nan diskou Fantom 509 yo. Nou kwè sa se lanarchi, se le dezòd. Lè nou analize diskou avèk ajisman Fantom 509 yo, n ap mande Lapolis Nasyonal Dayiti, èske l p ap travèse de yon kouran fasis? Se pou sa, Fondasyon Je Klere envite tout defansè dwa moun yo, les défenseurs de la liberté, de l'état de droit, tout vrè valè nan anndan sosyete a, pou yo reflechi sou kesyon sa a, pou y al kouri kite deba a pou l pa twò ta pou nou. Mentnan, lapolis toujou kalifye Fantom 509 de yon gwoup teworis. Ou te wè dènye afwontman ki te genyen ansanm avèk yo, se te zòn Kanapevè, kote ke te genyen yon SWAT ki te Mesye Anozar. Wi, ki te mouri e te genyen plizyè manm nan anviwon 4 ki te mouri nan Fantom 509 la. Se sa Léon Charles li menm li te anonse. Ou menm ou di se yon gwoup ki anndan lapolis la, Madam Jules. Men li klè, lè Fantom te nan lari a, ou pa t wè menm polisye k ap pran fòmasyon kontini anndan lekòl nasyonal de polis la. Yo tout avèk inifòm, zam yo anndan pye yo, yo tout te pran lari tou, tout kraze brize sa yo, sa vin montre w ke gen yon bon franj anndan lapolis la ki adere a mouvman kraze brize a. Raple w byen ane pase, Fantom pran yon machin, yo rantre l nan ministè jistis. Yo boule tout machin ki nan ministè finans, y al nan FAES. Depi w tande Fantom nan lari, tout moun gon kè kase. Paske ajisman yo, se lavyolans, se lanarchi, se kraze, brize. E tout moun, nanpwen moun ki epanye. Elèv lekòl pa epanye. Lekòl yo pa epanye pa rapò avèk de menas, de zak ki ap sikile. Donk, pouvwa a an plas la, yo genyen yon slogan bandi legal. Èske se la a nou ye? Oubyen se yon lòt wout lapolis la li menm li rive fè? Se pou sa nou envite tout òganizasyon dwa moun, les défenseurs des droits humains, les défenseurs de la liberté et de l'état de droit, pou yo pa fui deba a, paske l ap twò ta pou nou, l ap twò ta pou peyi a. Paske lè Fantom nan lari a, se tout moun ki kapab pase. Madam Gilles, mwen tande w avèk enterè, men m tande bò isit tou, moun di, a, Fantom, Fantom genlè pa ta vle wè gouvènman an plas la. Se sa m tande k di. E kòmkwa, lè Fantom ap frape, moun ta renmen ke Fantom ta fè yon jan pou l ta jete pouvwa sa a pou yo. Madam Gilles, genyen de bagay k ap pase la, nou te wè yo pa pi ta ke 2002, 2003, 2004. E ki risk ki sou tèt peyi a, e patikilyèman sou tèt enstitisyon sa a, ki se lapolis, lè se mòd konpòtman devyan, vyolan e anachis sa yo, fachis pou mwen pote mo w, nou wè ki ap vin le nouveau normal la, Madam Gilles? Raple w istwa lame Dayiti, nou tout te di kraze lame a ban m kò polis la. Ajisman polis nasyonal la jounen jodi a, aksyon Fantom 509 yo ap mennen jounen jodi a, ou wè lapolis la li se yon cheve ki separe l de sa k te pase lè lame a li menm li t ap demobilize. Se pou sa nou di deba sa nou pa ka fui li. Paske lè Fantom yo ap fè dezòd nan lari a, se tout moun kapab viktim de li. Donk fòk deba a fèt. Fòk gen de aksyon ki poze. Jodi a ou gen yon lapolis ki pa kapab kòmande ankò. Pa gen ankenn lòd ou ka pase ankenn polisye, paske sèl lòd yo respekte, se lòd Fantom. Fantom di, pran lari, ann al tèl kote, tèl kote, ou wè tout polisye, inifòm yo sou yo, yo la. Donk, e lè w wè sa k pase nan komisarya Dèlma a, ou pa konprann avèk ki jantiyès e ki souplès yo rantre anndan komisarya, yo kraze l epi yo menase lòt prevni yo, yo di yo si nou sòti n ap touye nou atè plat. Rive nan Kwadèboukè. Men an menm tan tou, pou Dèlma, Madam Gilles, pou Dèlma, si gen moun ki estime tou, si polisye ki te sou plas yo te reziste, te kapab gen yon kanaj, te kapab gen moun ki mouri anndan komisarya. Mwen kwè ke lapolis la fòk li deplwaye yon leadership. Ok? Fòk lapolis la tou respekte dwa polisye yo. Gon delè pou izolman, gon tan pou izolman, menm jan gon tan pou mezi konsèvatwa ke w kapab pran kont yon polisye ki an kontravansyon avèk règleman lapolis nasyonal Dayiti a. Men, lè w gade pou w wè, w annik rantre, yo te avèti y ap sòti, y ap vini, yo di w y ap vin a tèl lè, y ap pran lari a tèl lè. Yo te anonse. Polisye yo te ka deplase al yon lòt kote. Gen tout mwayen pou yo te kapab manje manyòk anmè sa. Madam Gilles, èske leadership de Mesye Charles, ke sèten moun estime ki defayan nan lapolis la, e ka yon jistifikatif a zak fachis e anachis, anachis padon, ke Fantom 509 ap poze la yo? Mwen m ap di w, pwoblèm lapolis la jounen jodi a li pa date de DG Léon Charles. Léon Charles vin jwenn lapolis la e jan l ye a. Petèt aksyon li menm li poze yo pa rive bay ankenn rezilta ke jan anpil moun li menm li t ap tann li. Retire Léon Charles jodi a, vin avèk yon lòt direktè, si pwoblèm nan pa rezoud alabaz, ok, pou polisye yo respekte les normes établies, li p ap ba w okenn rezilta, l ap ba w menm bagay la toujou, paske fantom yo la, lapolis la òganize nan tout tou kò li, yo gen yon pakèt sendika anndan menm enstitisyon lapolis la, men w pa santi gen youn ladan yo k ap pwone le respect des règlements de l'institution. Si m konprann byen, pwoblèm lidèchip mesye Charles, fristrasyon k genyen yo, movèz jesyon de sa k rive Vilaj de Dye a, li pa dwe sèvi pretèks, si m konprann byen, kite m mye fòmile kesyon an, pou Fantom pran lari, kraze, brize, al fè sa l ap fè a la, Madam Gilles. Se sa w ap di klèman? Mwen menm, anndan lapolis la, pa dwe genyen de gwoup ki pa respekte les principes et les normes et les règlements de la police. Jodi a, kisa nou konstate? Lontan, se te yon ti gwoup ki te idantifye tèt yo de Fantom 509. Jodi a, ou vin wè yon bon franj andedan lapolis la adere avèk Fantom 509 la. Paske lè Fantom 509 pran lari, se pa 10 polisye w wè. Mesye sa te di l te idantifye 70, se pa 70 sèlman ou wè k nan lari a. Ou wè yon pil avèk yon pakèt polisye ki ap deplòtonnen, ki ap fè de kraze brize. Se pa t yon grenn moun ki al atake oubyen k ap boule machin. Dayè, yo fè l tribò babò. Ok? Pa egzanp, nan zòn Taba te gen dezòd, nan zòn Kwadèboukè gen dezòd, nan zòn Pòtoprens gen dezòd. Tout se menm ekip la ki deplòtonnen pou yo te kapab fè de dezòd. Sela di, nou kwè ke jodi a lapolis la genyen pou yo reflechi. Kòmandman an genyen pou yo reflechi, pou yo wè erè ke yo fè yo, pou yo korije erè, paske enstitisyon san enstitisyon nou kapab di, daprè moun ki pa di jodi a ke lapolis la li menm li kraze. Ou santi se sou lòd Fantom tout moun ap mache. Fantom di pa gen lekòl, ou wè tout paran kenbe pitit yo anndan lakay yo. Sètadi ke ou wè sekirite peyi a lage a la deriv. Mèsi bokou Madam Gilles, pase yon bòn jounen. Se nou menm ki pou remèsye.